Ok. Sa a se espas kote ou pral gen pou enskri lè w fin tape sou lyen ke moun nan voye ba ou a. Ou pral gen pou antre nimewo telefòn ou lan. Pa egzanp, mwen menm, m ap kreye l ansanm avèk yon nimewo ke m te itilize deja. Epi, lè w fin antre nimewo telefòn ou, ou pral genyen pou fè yon modpas, pou kreye yon modpas. Modpas sa w ap ekri a, kenbe l nan tèt ou, memorize l paske se li menm ou pral ekri anba pou konfime l. Sa w ekri anlè, se li w dwe ekri anba. E pa egzanp la, n ap wè se li m ap fè. Epi apre sa, w ap tape sou anrejistre pou w ka enskri avèk siksè. Ok, enskripsyon reyisi, nou wè l. Kounye a, lè w fin rive sou sa, w ap tape sou anrejistre anba pou lè w ap monte pou w pa bezwen nan rantre modpas la a chak fwa. Kounye a, w pral verifye fon denvestisman yo. Sa se V1, yon envestisman a 1500 goud, kote w ap gen chans pou resevwa 37,5 goud pa jou. E pandan 360 jou. E donk w ap vini avèk yon revni total de 13 500 goud. Sa se V2, e V3, eksetera. Ou menm, w ap genyen pou verifye, gade, ou menm w ap konnen kiyès nan yo w ap chwazi. Ok. La li menm mwen pral montre nou kòman pou nou rechaje epi pou nou ka achte envestisman ke nou chwazi a. N ap peze sou rechaje epi w ap chwazi kantite kòb w ap voye sou sòld ou. La gen 1500, 7500, sa pral depan de ki envestisman w ap achte. Kòm m ap eseye ansanm avèk 1500 goud, w ap chwazi 1500 goud. Ou wè la nan mon solde li ekri 0. Donk lè w fin chwazi 1500 goud, w ap tape sou bien sûr. E la, se yon non MonCash avèk yon nimewo MonCash. W ap kopye nimewo a, w ap voye 1500 goud la ke w te chwazi a ba nimewo MonCash sa a. Aprè sa, w ap tape sou konfime. Lè fini, w ap mete non MonCash ki voye kòb lan ba moun nan. Pa egzanp, mwen menm MonCash pa m nan, li rele Movai Society. Ou antre l, ou mete nimewo telefòn ki voye kòb lan bay moun nan. Lè w fin swiv tout pwosesis sa yo, ou tape sou prèv, kote ki gen plis la, w ap chwazi, w ap fè foto, e w ap fè screenshot kote ou voye kòb lan bay moun nan. Epi w ap mete l la, aprè sa w peze sou soumettre. Sa se yon prèv ke w voye kòb lan ale. Lè w fini, aprè yon ti tan, ki pa anpil, e sa pral depan de nan lè w fè rechaj lan, w ap tou resevwa kòb lan pandan w tou sou sit lan. Lè w fini, l ap kòb ke w te resevwa l ap monte la. Ap gen 1500 goud k ap parèt kote w wè ki gen 0 a. Donk la w ap peze achte, epi nòmalman la ou se yon envestisè. Ou pami nou. Lè w fin peze achte kounya, w ap genyen pou w al monte sou sit lan chak jou pou w resevwa 37,5 goud lan. Si se a envestisman 1500 goud la w fè. M pral montre nou kounya kòman pou nou retire kòb sa ke nou te antre a. N ap antre kont nou nòmalman, n ap konekte ansanm avèk sit lan. Epi la nou pral peze sou retirer de l'argent. Aprè sa, w ap wè montan an, li monte la. Gen 751,88 goud. Kòm mwen menm se plan 4500 goud la, se sèlman 750 goud mwen ka retire, m peze l, m peze sou soumettre. La se kondisyon retrè yo. E fòk tout kondisyon yo, yo aplikab pou ka retire lajan sa ke w gen an. Lè w fin w ap peze konfime, w ap peze non MonCash ou a, e non MonCash ou. Kòm pa m nan se Movai Society, nou konnen l deja, nou antre l. Epi la, anba, nou pral genyen pou n mete nimewo telefòn n ap resevwa kòb la. Aprè sa, w peze konfime. Gen MonCash oubyen Natcash anlè a, w ap chwazi sa w ap itilize a. Epi la, w ap antre montan an. La, w ap antre montan e ke w vle retire a. Nòmalman, lè w fin peze l, w ap wè li retire nòmalman. Epi mwen menm, men konfimasyon pa m nan ke m te resevwa talè a. Donk mèsi paske w te rete swiv nou. Pa bliye, se antrepriz ou ka fè konfyans lan, MG Team.